Bonjou, bonswa tout moun. Depandaman de kote e lè ke w ap gade videyo sa. Se yon plezi pou nou antre lakay ou maten an, pou nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou, kòm nou toujou fè l, an se ki a trè avèk la pawòl de Dye. Maten an nou pral legliz, men nou kanpe pou n kapab jis pataje yon vèsè ansanm avèk ou. Nou jwenn vèsè sa nan Matye chapitre 5, le verset 13. Li di ke vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé par les pieds. Nan vèsè sa maten an, ou menm ki kretyen, ou genyen yon zye ki fikse sou ou. E se zye pèp lan, se zye mond ki antoure w lan. Pafwa, dabitid, lè yon payen fè yon bagay, yo pa konsidere l kòm anyen. Men lè se ou menm ki kretyen e ki fè yon bagay, ebyen, tout zye brake sou ou piske ou se yon modèl, ou se yon mach a swiv anpil moun genyen zye sou ou. Sèl, nou tout konnen kisa sèl li menm li reprezante, sitou nan domèn e kwizin nan. Si ou bezwen konsève yon vyann, se yon sèl ke ou mete ladan li jis pou li kapab konsève. Sèl, si ou fè yon manje ke ou pa mete sèl ladan li, menm ke ou te mete tout engredyan, lefèt ke manje an li manke sèl, ebyen ou vin wè manje an li pa gou. Ebyen lòske ou se yon kretyen, ou se sèl mond lan. Ou la pou bay mond lan gou. Ou la pou eklere mond lan, pou mete mond lan sou chemen limyè. Menm jan ke li di l toujou nan menm vèsè sa, nan menm chapit lan, e nan vèsè 14 lan, li di ke, Vous êtes la lumière du monde, une ville située sur une montagne. E limyè, yon limyè, lòske li yon kote, ebyen, li la pou li eklere tout sa ki genyen anndan mezon an. Li pa la pou yo mete l kache anba yon tab, men l la pou li eklere. Lefèt ke li la, ebyen, di moman ke yon moun parèt, ebyen, li genyen kontwòl tout sa k ap pase anndan kay la. Ebyen, se konsa yon kretyen li ye. Yon kretyen, li se limyè mond lan. Li la pou l pote eklèsisman nan mond lan. Se sa k fè nou di ke zye mond lan toujou fikse sou li. Pa egzanp, pran yon limyè, yon anpoul, epi leswa w ap gade, w ap wè gen yon pakèt ti bèt ki vini, ki ap fè laviwonn, ki antoure limyè lan. Ebyen, se konsa tou, yon kretyen, zye mond lan, zye kominote an, li fikse sou ou. Egzanp, lòske yon payen li genyen de, twa, kat mennaj, ebyen, pou yon kretyen, il sifi ke li genyen de, twa, kat mennaj, ebyen, yo di, waw, gade, li fè yon move bagay. Ebyen, kisa? Tout sa, se atravè la pawòl de Dye, paske ou yon kretyen, ou pa sipoze antre nan jan de bagay konsa. Gade kisa ki sot pase atravè lanmò Sè Rose. Hein? Tout moun antre nan pale de sa. E si se te yon payen ki te mouri an, pa gen pèsòn moun ki ta pral di kwa ke se swa. Men lefèt ke se yon kretyen, ebyen gen de bagay enpak, gen de bagay negatif ki rive, ebyen tout moun oblije pale de sa, e sa k pale byen, sa k pale mal. Ebyen, lòske ou se sèl, èske yon sèl ka pèdi savè li? Ditou pa. Yon sèl li rete sèl. Yon sèl pa janm kapab pèdi savè li. Men, yo jis fè konparezon an pou yo montre w ke lòske yon kretyen li pèdi dignite l, se sa k fè nan videyo sa n ap pwofite pou n di w, ou menm etanke kretyen, kenbe dignite w, rete fèm. Gen de bagay ke w pa sipoze antre ladan yo. Hein, gen de bagay ke ou gen dwa wè yon moun fè l, men ou menm, ebyen, jan de bagay sa yo, yo pa pou ou. Rete jan ke ou ye, moun ke ou ye an. Paske ou gen anpil enpòtans nan zye Bondye e zye mond lan tou yo menm, yo fikse sou ou. Piske zye mond lan yo fikse sou ou, ebyen, gen yon seri de bagay ke ou pa sipoze fè li. Ebyen, e yo konpare yon kretyen ansanm avèk yon sèl, se jis pou yo montre ke kretyen an, lòske li fè yon bagay ki pa bon, ebyen, yo vin pa gade l pou moun ankò, paske yo di, waw, entèl pa ta sipoze fè yon jan de bagay konsa. Ebyen, n ap di w, rete lakay Bondye. Fè Bondye priyorite w. Swiv kòmandman li yo. E konsa, w ap kapab wè glwa Bondye. Ke Bondye beni chacun de nous ki te pran tan nou, ki gade videyo sa. N ap mande w pou w abòne ansanm avèk chanèl lan si w potko fè sa. E peze kloch notifikasyon yon fason pou w pa rate okenn videyo nan videyo ke nou genyen pou nou poste sou chanèl lan. Pataje l avèk yon frè, yon sè, yon zanmi, yon fanmi. Menm jan ke nou pote konsèy sa pou ou, konsa tou li menm tou li va jwenn li. Mèsi. N ap rekwaze nan yon pwochen videyo.